Shalom, peuple de Dieu, et que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa maten an. Mwen espere ke nou tout anfòm pa la gras de Dye e mwen swete nou bòn ane. Ke Bondye pase avèk nou nan lòt dimansyon. Bon kouraj pou yon nouvo konba paske chak ane se yon lòt konba. Men m deklare sou lavi w se pou fè siksè o non de Jezi. Resevwa yon entèlijans sinatirèl o non de Jezi. Kèlkeswa pwojè, kèlkeswa rèv ke w te gen sa fè lontan ki pa t ka reyalize, se pou l reyalize an 2023 o non de Jezi. Mwen deklare sou lavi w, se pou tout plan ke w te genyen, ke dyab t ap jwe ladan yo pou te anpeche yo reyalize, avèk gras, avèk pwisans ke Leseyè ban nou, m deklare, se pou reyalize yo. Menm jan Jozye nan lapriyè l, lè Jozye t ap mennen yon batay, Jozye te kanpe solèy la. Jozye te kanpe tout sistèm planèt la. Pou nwit la pa t rive sou Jozye, pou l pa t pèdi batay. E konsa, mwen deklare kèlkeswa sistèm satanik ki te gen kontwòl finans ou, mwen bloke yo an 2023, o non de Jezi. Kèlkeswa sistèm satanik ki te genyen kontwòl sante w an 2023, mwen bloke yo, mwen kraze yo. M deklare se pou fè yon ane de sante, yon ane de viktwa, yon ane pou w ap fè pwogrè an pwogrè. Ke tout sa w manyen se pou w reyisi. Ou menm, yo pa t janm rele pou bay papye, ane 2023 a, se pou jwenn papye pa w la. Ou menm ki t ap mande Seyè a yon machin, se pou jwenn li, o non de Jezi. E kèlkeswa byen w ke Satan le dyab te vòlè, O non de Jezi. Nou antre nan mond envizib di dyab pa la fwa. N al sezi yo pote ba ou. O non de Jezi. Se pou pwospere. Se pou fè pwogrè. Se pou temwanye la grandè de Dye. E m deklare gen moun ki dwe temwanye sou paj sa. Pou yo di sa Bondye te fè pou yo. Nan ane 2023 sa. Pi gwo mwayen ke ou kapab ede chanèl sa, se pataje videyo nou yo. Kòmante yo chak fwa ou gade l, regade l, a chak fwa ou pataje videyo sa, se pou Bondye ba ou yon lòt gras o non de Jezi. Zanmi Briz Matinal yo, toujou rete sou liy lan. E mwen te di nou sa, m te gen 2 semèn de revèy nan asanble Pannkotis de Betèl. Se rezon ki fè nou pa t voye priyè a ba ou, men n ap toujou travay an favè ou. Nou pral kòmanse apati de apati de demen si Dye vle, n ap dewoule ansanm avèk pwogram nou nòmal. Rete branche, ret beni. E m deklare kèlkeswa miray ki te kanpe devan ou ane 2023 a, se pou l tonbe o non de Jezi. Que le Seigneur vous bénisse.